Bonsoir, bonsoir tout le monde, bonsoir. M espere ke nou byen. Ok, so, gen yon pakèt nan nou ki ekri m la, nan inbox mwen, suite a atak vèbal, ok. M te mete yon bèl ti videyo kote mwen te mete yon rad Karabela Glam sou mwen. Epi m te santi m trè bèl, trè ayisyèn, epi m te fè yon videyo, epi gen yon mesye ki pase anba videyo a ki di, èske se sèl mwen ki wè l sanble yon bouldòg? Donk, anpil nan nou ekri, Caroline, kijan ke ou jere atak vèbal? Mwen di, tyen, tyen, ok, ok, nou ka pale de sa. Donk, m ap fè videyo sa pou moun ki sibi atak vèbal e ki pa konn kijan pou li jere. Genlè m pa t byen bwose tèt la. Anyway. Donk, pèsonèlman, m ap pataje avè nou 3 sekrè ke lè ke mwen vin vrèman pwosès yo, master yo, se sa ki chanje lavi m nan tan ke atak vèbal, ok? Donk, premye bagay, premye sekrè a, mwen vin fè yon sòt de pè avèk tèt mwen an kesyon de sa k rele de verite. Gen anpil moun ki pè laverite. Pa egzanp, lan ka pa m, yo pi bon, pi gwo bagay ke yo vle atake, se ke mwen gwo. Donk, anvan sa te konn ban m pwoblèm, pa vre? Paske si w di mwen gwo, se kankou, oh my God, c'est la fin du monde. Epi gon jou m reveye, m di, men Caroline, ou gwo! Ou gwo vre! So, what is the big deal? You're big, you're big! So, jou m te vin fè lapè a bagay sa, ban m di w yon bagay. Ah! Se te pi bèl bagay ke m te ka janm fè, right? Donk, pa goumen avèk verite pa w. Solèy la twòp la. Fè lapè avèk verite pa w, ok? Si se laverite, se laverite. Donk, se kòmsi jan m wè l la, si yon moun di mwen nwè, fò m te pran l kon yon ensilt. Mwen nwè, mwen nwè, mwen gwo, mwen gwo. Sa se premye bagay ki te chanje lavi m. Mwen vin fè lapè. Si yon bagay vrè, li vrè, ok? Dezyèm sekrè ki te trè enpòtan pou mwen, se ke mwen vin reyalize ke lè yon moun ou wè li kraze w, l ap atake w vèbalman, se paske lakay pa l, yo kraze l. So, sèl jan l ka santi l byen, se pou l kraze yon lòt tou, pou l fè l santi sa l santi an. Sa, se te yon aha moment for me, paske mwen di, kyèt, li fè m vin reyalize kijan ke mwen chanseuse, kijan m beni, paske se pa tout moun ki jwenn love. Fanmi m ban m love, zanmi m ban m love, menm etranje ban m love, nou menm ki sou Facebook la la ban m love. Mwen vin konprann ke se pa tout moun ki gen sa. Gen de moun ki pa jwenn love lakay yo. Yo sèlman jwenn moun k ap maspinen yo lakay yo, k ap kraze yo lakay yo. Se pou sa lè ke yo pase sou Facebook la, yo wè m k ap, oh la la, I'm so good, I'm happy. Se pou l ka pase pou l di, èske se sèl moun ou ki wè l sanble yon bouldòg? Si mwen te sot fout li de kalòt lakay li, li pa t ka fè anyen, l ap sibi yon sitiyasyon abiziv. So, sa vrèman, lè m te vin konprann li, li fè m vin plis gen konpasyon pou moun. Li fè m vin plis gen lanmou. Sa pa vle di ke m aksepte moun ap fè abi vèbal, paske mwen konnen kijan abi vèbal ka damage. Mwen konnen ke gen anpil moun ki sibi abi vèbal ki pa konn pran l menm jan avè m. Men, lè m wè yon moun pase ou di m yon remak dezolijant, mwen kankou vin gon lapenn, paske mwen di, kyèt, m ta pataje yon ti kal nan love ke m gen avè l la, paske siman misye pa jwenn okenn love menm. Li pa jwenn okenn love menm. Gen de moun ki pa janm jwenn yon moun nan lavi yo, pa menm yon segonn, di, ou konnen m renmen w, ou konnen m fyè de ou, ou konnen mwen wè tout efò w ap fè yo, ou konnen w ap chanje yon bagay dans le monde, ou konnen menm si w poko rive kote w rive a, ou chanje de bagay pou de lòt moun. Gen de moun, yo p ap janm menm yon fwa tande sa nan vi yo non. Ke yon moun di, ou bèl, m apresye w, m te anvi pale avè w, m te anvi rankontre w, m te anvi konnen w. Donk, lè yo pase yon kote, yo jwenn yon moun ki byen dans sa peau, k ap respire lanmou, k ap pataje lanmou, k ap resevwa lanmou, sa deranje yo. Donk, fò konprann, gon bagay an anglè, yon quote ki di, understand your enemy is to love your enemy. So, lè w vin konprann sa moun sa yo ap pase lakay yo, y ap maspinen yo, lè w wè l pase anba post mwen an, li di ke m sanble yon bouldòg, sa pa fè m ryen ditou, okontrè mwen di kyèt, men m santi m ta antre anndan post la, mwen koke misye, petèt pa janm gen pèsonn ki di l nan vi l, ou se yon bèl gason, man, mwen renmen w, jan w ye a, m aksepte w. M back you up. So, sa se dezyèm bagay ki te chanje kijan ke mwen handle atak vèbal. Paske lè w vin konprann sa, lè yon moun atake w vèbalman, se gade w gade l sèlman, wi. Ou di, oh, Bondye renmen w, m renmen w tou. Twazyèm bagay ki te chanje tout bagay pou mwen, paske m te di m t ap pataje 3 sekrè avè nou, se ke poukisa lè yon moun just vini, li di nou yon bagay, nou just pran l pou aki de verite ke l vle fòse anndan gòj nou an. Pa egzanp, mwen fèt, mwen wè batistè m. Mwen wè ke je suis la fille de Guy Fanfan et de Marie Edith Faustin Fanfan. So, si w annik parèt devan m la epi w di, ou konnen w pa pitit Guy, and then what? So, fò m fache paske sa w di a se yon verite l ye. Poukisa n oblije aksepte depi yon moun pale? Chak moun gen dwa gen opinyon pa yo. M pa oblije poutèt yon moun di yon bagay, mesye a di m sanble yon bouldòg epi se la fin de mon monde. Oh, gon moun ki wè m sanble yon bouldòg. So what? So what? Il a le droit d'avoir son opinion, j'ai le droit d'avoir mon opinion, son opinion n'est pas la vérité absolue. Pou kòmanse, la vérité absolue n'existe même pas. Ok? Ou menm ou gen dwa wè syèl la ble, yon lòt kote nan planèt la, gon moun ki wè ke syèl la gri. Se menm syèl la. Ok? Aprann sa. So, ou pa bezwen santi w ke w atake oubyen ou pa ka viv imilye paske yon moun di yon verite, di yon opinyon ki sot nan tèt li. Sa se son opinion. Li pa oblije opinyon w. Pa kite l foure l anndan gòj ou. Sa se 3 bagay ki vrèman, lè m te vin vrèman master yo, paske m vle di w ke m pa t fèt tou konsa. Wi, m te konn kriye tou. Lè sou lakou lekòl la, moun ap di, oh, gade jan l gwo. Oubyen lè m pase yon kote, oh, li gwo. Tout tan m te konn kriye al bò kot papa m, manman m, monnonk mwen. On jou monnonk mwen nou di, ou gwo, ou gwo! Oh, oh! Donk, anyway, dènye bagay ke m ap di se ke gen anpil moun tou, lè mwen fè kòmantè oubyen m poste yon bagay pou m reponn yon moun ki di yon bagay, yo toujou vrèman kouri e yo panse ke se yon èd ke y ap pote. Yo di yo, sa w te bezwen reponn moun nan menm? Ou pa bezwen reponn tout moun. M konprann m konprann filozofi le chien aboie, la caravane passe la. Men, dènyèman, m kòmanse fè pati yon gwoup de fòmasyon pèsonèl kankou de moun ki gen enfliyans dans le monde. Donk, pou chanje lemonn, fò w kòmanse pa chanje tèt ou, epi fò w kòmanse eseye pataje avèk yon moun. San ke w pa fòse l, san w pa ko foure l nan gagann li, ou pataje avèk yon moun yon bagay ki petèt ka fè l vin reflechi yon lòt jan. Se konsa w chanje lemonn. Donk, se pa paske sa y ap di a fè m yon bagay oubyen ke li fè m, li atake m. But gen de fwa mwen reponn yo, mesye dam, paske mwen gen yon obligasyon, ke m vle l, ke m pa t vle l, nan ti pati pa m nan, ke se 10 moun, ke se 20 moun, ke se 70 000 moun k ap swiv mwen yo sou Instagram, I don't know, sa vle di ke mwen gen yon obligasyon pou ke mwen pòte yon limyè nan kote m ye a. So, petèt ke misye pa t janm konnen ke jis pase anba yon post yon moun di èske se pa mwen sèlman ki wè l sanble yon bouldòg, li pa t byen pwosès li. And then, lè mwen reponn sa m te reponn li la, ou pa janm konnen, petèt li ka al fè yon ti chita, panse a tèt li, epi petèt se demen li p ap rele yon lòt moun bouldòg ki pa t ap reyaji menm jan Caroline Fanfan ap reyaji a. Ou konprann? Se tou wi. So gen de fwa fò reponn yo. Pa paske ou bezwen bay yon repons, men paske ou gon devwa. Ou gon devwa dans le monde pou ke ou pote pati pa w la, kolaborasyon pa w la o chanjman. Donk, mwen menm, tout lè m kapab, jiskaske m fin respire, m ap pote pati pa m nan. M ap share pou ke si on lè m ka chanje kijan yon moun panse e ke ka gen mwens moun ki gen atak vèbal, Caroline Fanfan fè pati pa l la. Antouka, ti mesye ki di m sanble bouldòg la, ban m di w yon bagay. Oprah gon chyen, jiskaske chyen sa gen uityèm jenerasyon de pòte de chyen li, yo p ap mouri grangou. E gon lè l te fè yon ti videyo, li te di ke l gon gwo kabann. Gen de fwa l mete kò l mal alèz sou kabann nan pou chyen an byen dòmi. So, m joure yon moun yon chyen, li pa yon ensilt. Sa depan de kèl chyen. Sa depan de kèl chyen, mesye, ok? So, yon chyen ki kankou Caroline Fanfan, li gen dwa pa yon ensilt, li gen dwa pa yon ensilt. Bye bye mes amours, m renmen nou anpil. M espere ke videyo sa a ede anpil moun ki sibi des attaques verbales. Kenbe la, pa lage. Atak vèbal, se lan tèt ou jan w resevwa l la. Ou konprann? Paske si w pa ka, si w pa resevwa yon bagay yon moun ba ou, guess what? L ap glise sou ou kankou yon kalalou. Ok? Donk, bizou bizou, je vous aime!